Bondye beni nou, nou tout staff La Foi de Dieu la, e answit nou menm ki toujou ap sipòte frè Joly, nou konnen deja frè Joly aktè pa nou an, aktè ki renmen nou anpil la, e nou konnen tou nou renmen l anpil. Nan moman sa m vin fè nou, m vin pase yon anons ansanm avèk nou. Pou m kapab fè nou konnen ke m gen pou m chanje non non chanèl la e answit m gen de nouvo videyo m pral lage sou paj la ki pa plezi tounaj ankò men ki se de mizik e priyè answit e anpil lòt bagay ankò ki pou edifye nanm nou. Se pou rezon sa ki fè m di ban m anonse nou avan pou m kapab fè nou konnen ke m pral chanje non chanèl la. E non sèlman e pa mwen sèl mwen menm, gen yon sèvitè ansanm avèk mwen, se nou toulède ki pral travay pou nou kapab ede nou nan levanjil paske nan levanjil m pa fin konnen pou tèt mwen, ou pa fin konnen pou tèt ou. Se pawòl nou tout ki pou met ansanm pou nou kapab fè wout la. Se pou rezon sa ki fè ke m panse m di ban m fè videyo sa pou m kapab pale ansanm avèk nou menm e m konnen ki renmen m anpil, ki toujou ap sipòte m nan travay la. M ap mande nou silvouplè, abòne ansanm avèk chanèl la e answit ede m pataje l silvouplè pou ede m pataje ansanm avèk ti zanmi nou, fanmi nou, konsa pou plis moun kapab wè travay ke n ap fè sou rezo a. E toujou kite yon grenn kòmantè pou nou kapab di m e kisa ke nou pa konprann, kisa nou ta renmen konnen tou. E konsa nou kapab pataje ansanm avèk nou. Kounye a la m pral pase ansanm avèk sèvitè ki pral ansanm avèk mwen an, ki pral ede nou pataje pawòl la rive byen lwen. Se li menm ki pral vin, ki pral di nou tout rès bagay. Bondye beni nou fanatik Joly yo. Nou di Bondye mèsi paske jounen jodi a la nou kapab nan studio a la pou nou kapab travèse ansanm avèk frè Joly. Alò li nesesè, m te wè li te nesesè pou nou te kapab pataje ansanm. Mwen gen plizyè ane depi mwen gen yon apèl. Men nan apèl mwen genyen an, m t ap fè ridikil avèk li, men nan moman sa a, m di non. Selon jan Dye aple m, m pa kab fè ridikil avèk li. E m t ap pataje sa avèk frè Joly, paske frè Joly se dezyèm mayestwo kote nou mache, m se premyè mayestwo legliz la, li se dezyèm mayestwo, nou jwe de konsè, e se konsa, li di m konsa, n ap kapab vire chanèl la, non sèlman sa, paske lafwa Djouna, li ede anpil moun a la repantans, e pandan lafwa Djouna ede w a la repantans, epi konsa tou, w ap jwenn yon lòt chanèl k ap ede w tou, non sèlman sa, lè w bezwen rekonfò, w ap travèse anndan chanèl sa, w ap jwenn. Paske lafwa de Djouna li ede w repanti, konsa tou, lè nou bezwen yon bon grenn mizik, pati priyè, etid, w ap jwenn li sou pati chanèl la. E konsa tou, si ou menm tou, ou bezwen, ou menm ki pèsekite, sa l di a konsa, ou te kapab travèse, w ap jwenn nou an disponiblite pou pati priyè. Pa gen kote, pa gen pwoblèm. Ebyen non pa m se Maestro John. Ke Bondye beni. Ok, e non chanèl la te rele Frè Joly, Aktè Joly la foi de Djouna. E nan moman sa nou pral chanje l, e non ap rele Adoratè 1. Adoratè 1. Se konsa. Nou p ap mete l an fransè pou lè w ap ekri l pou l pa ba w twòp difikilte. N ap annik ekri l an kreyòl. Adoratè 1. Epi depi w klike sou li, konsa w kapab jwenn tout aktivite epi levanjil, e konsa pou w kapab avanse. Premye moso ou pral jwenn sou pati sa, se tit li ki se Li pap janm bliye m. Donk, sa se premye moso. Moso aktyèlman la nou nan studio la, nou kòmanse a pati de 22 konplètman, n ap wè moso sa monte konplètman. E dezyèm moso a? Ok, dezyèm moso a ki se Mèt lavi a. Se de moso sa yo, w ap jwenn kanmenm sou pati sa. N ap jwenn premye moso a epi dezyèm moso a ki pa. Ok. E m ap mete nou ankò, zanmi yo, fanmi yo, pa neglije fè sa, silvouplè. Ede m pataje, m ap redi nou ankò, ede m pataje videyo yo, ede m pataje chanèl la avèk tout antouraj nou. Se konsa, premyèman, Bondye k ap rekonpanse nou, answit nou menm avèk mo dankourajman m tou. avèk pawòl nan bouch nou, nou kapab remèsye nou e pou sipò nou ke nou deja ban nou. E nou di nou anpil mèsi, anpil mèsi.